Kòman nou ye tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la, si w fèk tonbe sou videyo nou yo pa ezite abòne kounya, kite yon kòmantè, kraze bouton like la, epi aktive klòch notifikasyon paske m toujou fè videyo de tanzantan sou atis yo m konnen kap enterese w. Nan videyo jodi a m vin pale nou de Tory Lanez ki manke mouri, yon lòt news sou Young Thug. Map envite w ret gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout detay. Jedi ki sot pase a Tory te pasaje nan yon Uber, li pat sou machin pa l, nou pat konn pou ki rezon. Men apre sa, misye te poste yon videyo sou Instagram li kote l te moutre li enplike nan yon aksidan. Nan machin Tory te ye a, li frape avèk yon lòt machin, erezman misye pa gen anyen grav ki rive l. Men li fè konnen ke li manke mouri nan yon aksidan. Misye te filme epi l poste pou l te moutre jan machin li te ye a kraze, ni jan lòt machin nan kraze tou. Niggas almost just died. We got in a car accident in a fucking Uber. Look at that. Oh my gosh, bro. Niggas almost just died. We got in a car accident in a fucking Uber. Look at that. Apre sa nan pita, li te fè yon tweet sou Twitter kote l te di li gen enpresyon se pa yon senp aksidan li te fè a. Bon, nou pa konn si se moun li gen pwoblèm avèk ki kache dèyè bagay sa nan yon fason pou sible misye, se jan nou wè a tout bagay te pase. Misye fè yon aksidan men l pa gen anyen grav ki rive l. Ann travèse nan lòt news la byen rapid. Young Thug te poste yon videyo sou Instagram li avèk yon istwa li gen avèk yon dam k ap travay lakay li a. Young Thug fè konnen ke dam lan parèt sou li, li lonje yon pake lajan ba li, lè l mande dam lan kote l jwenn lajan sa, poukisa, dam lan reponn li, li di l se nan pòch pantalon l li jwenn kòb la. Maid just handed me this. She said, I found this money about 2 months ago in your room. I just wanna know, did you get it? I said, nah, where you found it? In your jeans. I said, where you put it? Under your bed. Under your... This when you a good nigga, bruh. When you 1,000, you salad. Shit come right back. This little punk ass 10,000, it ain't nothing, 10,000, but solid. Dam lan di l li te jwenn kòb la nan pòch pantalon l, li pran l pou li epi l sere l anba kabann li an. Young Thug te vrèman kontan, li wè l ka fè dam sa konfyans nan kay la. E l fè konnen ke kòb la se te 10,000 dola l te ye. E misye te di, lè w s on nèg ki solid w ap jwenn anpil bèl aksyon moun ap fè avè w. Nou rive nan fen videyo a, se news sa nou te pote pou ou, abòne kounya si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon pou w pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo, like videyo sa si w te renmen l, kite opinyon w nan kòmantè. Randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw!